Hello, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou, se ankò Sasa Cheron ki tounen back ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, guys, se yon videyo jan ke nou wè imaj la, se yon videyo kote mwen pral pale de atis Wendyy, atis Wendyy, se de li mwen pral pale, so. Yep, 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 guys. So, avan mwen kòmanse avèk videyo sa, pa bliye pou nou abòne ansanm avèk chanèl la. Share videyo yo avèk zanmi nou, fanmi nou. So, share yo everywhere, guys. Ok, toujou sipòte m sou chanèl la. Mwen fè m rive avèk 7K, ok? So, an nou rantre nan videyo a, guys. Videyo a, jan ke nou ka wè imaj yo ap pase la, guys, se Wendyy ki pran kouri nan airport Toussaint Louverture. So, se de Wendyy nou pral pale, epi Chichi ap kouri dèyè l. Ta sanble jan Chichi ap pale, ta sanble Chichi konnen ki maladi Wendyy fè, ki sa Wendyy genyen. So, mwen menm, nou menm, nou pa konnen sa Wendyy genyen, nou just wè Wendyy pran kouri. I don't know, m pa konnen si Wendyy, like, you know, gen pwoblèm mantal, you don't know, ok? Pase aktris yo, look, aktris yo vrèman, aktè yo, I mean, sorry, m ap di aktè, aktris, like, you know, atis yo, kòmsi yo vrèman gen stress, ou konnen, tanto yo isi, tanto yo lòt bò, tanto yo bagay yo tout kote, stress ka fè l sa. Li ka gen pwoblèm, so nou menm nou pa konnen. So jan nou wè la, Wendyy pran kouri, epi Chichi kouri dèyè l, epi Chichi ap pale ansanm avè li. Antanke, like, se yon moun ki konnen sa Wendyy genyen. E jan n tande bagay la, Wendyy genlè di li chonje manman li. So, se sa k fè, kòmsi maybe sa gen dwa bagay, li vle al jwenn manman li, bagay sa yo. So, mwen pa konnen mwen menm. Like, kounye a m pa konnen sa k ap pase. Ni atis ayisyen yo, ni peyi Dayiti. Kidonk, atis ayisyen yo tou, tout sa, tout pwoblèm, tout bagay, tout sa gen dwa koz, gen dwa nan rantre nan koz ki fè moun nan gen yon pwoblèm mantal. Paske se imen li ye, se imen li ye. So, mwen menm m pa konnen sa ki vrèman sa Wendyy genyen. I mean, Wendyy sanble yon moun ki malad deja, ki genlè ap soufri de yon maladi, but pa gen moun ki konnen ki sa Wendyy genyen. But jan Wendyy pran kouri la, Wendyy plis sanble yon moun ki fou, yon moun ki pèdi tèt li. Se sa mwen wè la, Wendyy sanble yon moun ki fou. So, sa ke mwen ka di mwen menm, epi Ann pa jije li paske maladi pa tonbe sou pye bwa, maladi se sou moun li tonbe. Se moun ki malad, se pa yon pye, pye bwa pa ka malad, se moun ki malad. Kidonk jodi an gen dwa pou li, demen gen dwa pou yon lòt, demen, apre demen gen dwa pou yon lòt ankò. An nou pa rejwi de sa, an nou pote like, kòmsi pou nou moutre li ke ya nou ansanm avè li, kòmsi pou l wè ke fanatik li yo ansanm avè l, pa kòmsi pran kòmsi bagay la a la lejè, paske si yon moun ka just rete konsa, e se pa nenpòt moun, se yon atis ankò, li just rete konsa, l pran kouri, kidonk li vrèman gon pwoblèm. Li ka gon pwoblèm k ap trakase l, nou menm nou pa konnen sa k ap trakase Wendyy an. Pase mwen menm m vrèman etone, m vrèman etone, like, pou, kòmsi, pou yon atis just rete nan yon airport pou l pran kouri konsa, san ke li pa gen anyen. San ke li pa gen anyen, so, li ka gen yon pwoblèm, nou menm nou pa konnen sa li genyen an. So, se sa k fè mwen di nou fò nou pa kouri jije Wendy. Si nou ka pote soutyen ba li kote, I mean, pou l ka wè, jan ke mwen di an, pou l ka wè fanatik li yo ansanm avè l, so fè li. Fè li, pa kouri kritike l. Pase menm jan m sonje m raple m de yon videyo kote yo te sikile sou nèt lan kote Wendy te vrèman piti. Bagay sa te fè yon pakèt pale, moun t ap kritike l, like, fòk nou pa kritike yon moun konsa san ke nou pa konn kisa li genyen, san ke nou pa konn sa moun nan ap travèse. Paske nou gen dwa wè moun nan byen pòtan, moun nan byen anfòm, epoutan li pa, li gon pwoblèm kanmenm, mantal li, li gon pwoblèm brain li, bagay sa yo. Fòk nou pa kouri ap jije moun konsa, paske Wendy se yon atis, jan ke mwen di l lan, se yon atis rapè, nou konnen tout moun konnen Wendy se king rap lan, but, you know, so, menm jan nou konn ap enjoy li de ti mizik li yo, de bagay sa yo, ba l yon, kòmsi, montre l ke nou ansanm avè li, montre l ke nou la ansanm avè li, pa kòmsi tèlman kritike sèlman, but montre ke nou la, n ap ba li sipò nou, tout bagay sa yo. So, yeah guys, and mwen panse se te tout sa mwen te gen pou m di de videyo an. So, yep, rete branche, m ap kite nou fin tande ti rès videyo an, kote Wendy pran kouri, tout bagay sa yo, Chichi ap pale ansanm avèk li. M ap kite nou fin tande sa, ok?